Ou di mizik Bedjine yo, piblik la pi enjoy yo. Konbyen mizik? Nan moman la si gon bagay kap fè it sou entènèt la se konparezon Bedjine ansanm avèk Rutshelle. Sa kap di se Bedjine ki merite atis de lane. Sa nwi pou m ranpe, nòmalman pou m mete w kanpe. Pa nwi pou m ret san manche, aya depi vant ou plen. E yon lòt pati kap di se Rutshelle ki merite atis de lane. Enben kisa k pase la mezanmi? Kòm Guy Wewe li menm li te deside bay opinyon pa l sou konparezon Rutshelle ansanm avèk Bedjine nan, men Carel li menm sa pa t pran anpil tan pou l te vin bay opinyon pa l sou konparezon sa. Kisa m panse de konparezon y ap fè de Rutshelle avèk Bedjine nan? Mwen wè de moun tag mwen yon bagay, aparamman Guy Wewe ki te fè yon kòmantè. M pa pral pale de kòmantè Guy Wewe. Guy Wewe entitled a opinyon pa l. Se sa ke l ap fè. E sa misye di an, gon jan ke w gade l, li fè anpil sans. E l kòrèk. Men gon jan ke w gade l tou, li pa fè okenn sans. Poukisa m di sa? Si efektivman w ap konpare, ou pran Bedjine avèk Rutshelle, ou mete yo sou sèn, oubyen ou fè yon pwogram Bedjine, Rutshelle, Bedjine jwe anvan, Rutshelle jwe apre, oubyen Rutshelle jwe anvan, Bedjine jwe apre, byen si w ap ka wè feblès Bedjine. E feblès Bedjine, se lè ou ekspoze l an fas an fas a Rutshelle. Nan yon pwogram kote ke yo tou de ap jwe ansanm. Men si yo pap jwe ansanm, pa gen pyès mwayen pou konpare yo, paske yo chak pèfòme, yo pèfòme nan nivo pa yo, e yo delivre nan nivo pou yo delivre. Poukisa m di lè w mete yo tou de ansanm ou ka konpare yo? Premyèman, Bedjine pa gen repètwa Rutshelle. Donk, li gon feblès. Li pa menm gen kantite mizik. Bedjine gen de hit, se vre ke li ka fè moun chante, etc. Men majorite ladan yo, se pa fòseman de hit ke l fè pou kont li. Jisteman, li gen 3 avèk Kadilak. Rutshelle gen hit pou kont li. Anplis de sa, Rutshelle gen yon band ki luile, ki pwofine, k ap ba w bon pèfòmans nou wè live ke Rutshelle fè. So, si w ap fè yon fas a fas, w ap mete tou de djaz sa yo ansanm, anfen, Bedjine pou kont li, afiche avèk Rutshelle pou kont li, li evidan ke, pa menm feblès, gon dezavantaj. Vwala, men mo a. Bedjine gon dezavantaj pa rapò a Rutshelle. E men li evidan ke l gen dezavantaj la. E se yon dezavantaj ke l ka genyen pandan lontan. Paske li pa gen repètwa Rutshelle, li pa gen eksperyans Rutshelle. Se menm jan, ou pran, kòman, ki ti djaz k ap mache semèn sa la? E, ann pran nouvo djaz. Ann pran lè Kazino te egziste. Kazino fèk soti yon albòm, epi ou fè yon Kazino Djakout, mezanmi. Hein? Ou fè yon Kazino Djakout. Epi ou vle konpare yo. Djakout ap fann, fini, kraze, krabinen Kazino. Easy. Se pa menm eksperyans lan, se pa menm repètwa, se pa menm fanatik yo, se pa menm bagay. Donk de ce fait, m panse ke se sa k fè m ap di w, si w pran l nan ang sa a, Wewe gen rezon, li kòrèk. Men si w ap pran l nan ang nòmal, jan ke biznis ap evolye, sa l di a, m pa wè l. Ou konprann? So, m panse ke fòk nou sispann sa. E m panse tou ke Bedjine konn sa. Paske, 1, li pa gen tout tan karyè sa, li pa gen tout eksperyans sa. An oktòb la, wi, Bedjine vwayaje al Ozetazini. Sa w ap rakonte m la? Ou konprann? So, ann eseye pa. Epi nou menm tou fanatik, nou pa dwe antre nan sa. Kote fanatik Rutshelle, kote fanatik Bedjine, pa antre nan sa. Ou konprann? Vwala, enben vwala, men sa w ap di. Enben se sa m ap di w. Ou di mizik Bedjine yo, piblik la pi enjoy yo. Konbyen mizik? Donk konbyen tan Bedjine ka fè sou sèn ap jwe pa rapò a Rutshelle? Sa, ok. Ann di Rutshelle pa gen hit menm. Hein? Konbyen tan Bedjine ka fè jwe sou sèn pou kont li? Li pa gen anpil tan. Donk de ce fait, ou pa ka konpare yo. E menm si jisteman yon pwomotè ta deside jisteman kounye an fè yon pwogram Bedjine Rutshelle, fòk nou pran pèfòmans Rutshelle la, mete l nan kad kote ke l ye, nou pran pèfòmans Bedjine nan, nou mete l nan kad kote ke l ye. Pou n pa al di, o entèl kraze entèl, entèl bat entèl, entèl te pi fèb bat. Non, paske jisteman, si w rive nan konparezon, yo pa sou menm tablo. Yo pa sou, bon se menm jan kòmsi w ap pran yon ti animatè, m di ti animatè li afektif, yon ti animatè ki fenk kòmanse la a, epi w vle konpare l avè m. Just paske petèt lè misye live li fè plis views. Chak moun gen kapasite pa yo e fòk ou fè l nan kategori pa yo. E jan zanmi an poze kesyon sa la, se pa tankou Bedjine jwe pou kont li anpil. Bedjine poko gen woutin sa, donk ou pa ka konpare yo. Sa se mwen. E m panse Bedjine sou bon wout la, Rutshelle sou bon wout pa l la tou. E nou bezwen ni Bedjine, ni Rutshelle nan biznis lan. Pwen. Sa se mwen, e konsa m panse. Ok. Sa w panse, èske w poko janm leve men w sou yon fi yon fwa? M anvi reponn kesyon sa. E wi, m te nan relasyon, m goumen. Wi, m goumen. Men m pa nan kòmsi leve men sou fi, bat fi, eksetera. Nou goumen. M pran kalòt. Nou goumen. M ka avwe sa, tu vois. E m te nan yon relasyon ki te ekstrèmman vyolan. Gon lè m pran kalòt, m fè 2 jou m pa ka manje sou bò sa. Men kòm tout moun toujou konn avèk kiyès mwen nan relasyon. M pa t menm dwe di sa, but at the same time, it's, nou te jèn, men nou pa t, gen de bagay ke nou pa t konprann, nou goumen. But, men li pa t janm yon bon bagay. Men kalòt sa, m vrèman sonje kalòt sa. Se yon kalòt m pran lontan, men jiskaprezan m sonje kalòt sa. So, yeah. Men, m ap di nou verite. Men m pa yon moun k ap, m pa tolere vyolans, m pa nan leve men sou fi, etc. Tu vois? So, yeah. E m pa t bat li, m di w m pran kalòt, m fè 2 jou m pa ka manje. S on bò deja. So, e pitye pou ta pran pou mwen menm. Men an menm tan, wi, wi, nou pase sa. E m panse ke m aprann, moun yo aprann, e m pa kwè nou janm tounen nan, n ap janm tounen nan de bagay konsa ankò.